nou ka di zanmi an li menm, li te du côté de la République française. Kòman, pandan w ap byen pase, mwen zanmi an ap peri, sa k pase? Ah, mwen menm m pa vle antre la, Dadou. Mwen m ap veye byen pase pa m nan, pase. La fanmi, kòman nou ye? Non pa m se Gardy Laury, medya pa lòt ke Radio Télé Laury G. Vrèman, vrèman, m vrèman kontan, men konsa tou gen yon ti tristès tou pa rapò avèk sa k ap pase yo, sa k ap pase yo, paske vrèman nou, se pa sa ke nou te toujou swete. E nou pale souvan de sa, men pa kont se konsènan Vag Lavi avèk NG Mix. Vag Lavi avèk NG Mix, nou konnen vrèman travay mesye sa yo te fè. E NG Mix li menm tou ki te al jwe a Paris, e bon, daprè yon jounalis ke n kapab eseye fè konfyans tou, NG Mix pa t arive jwe, poutan Tony Mix te gen pou l te jwe nan menm sware a ansanm avèk NG Mix, sa pa t arive fèt, men pa kont lefè ke sa pa fèt epi NG Mix pa menm jwe, sa vin rann gen anpil lòt bagay ki pase toujou. Sa yo n ap bay detay sa yo. De preferans, ann al tande Vag Lavi avèk NG Mix ki t ap pale de NG Mix, kòman sa te ye, e kòman li menm tou te konn viv avèk NG Mix. Kwake vrèman, mwen menm tou, m te konn, m te fè entèvyou avèk NG Mix. Li menm tou l te fè n santi kòman ke l alèz nan duo sa. Nou pral fè yon ti pale plis toujou aprè, men pa kont ann al fè w tande, e m pral fè w tande e sa kòman sa te ye, kòman Vag Lavi t ap trip sou NG Mix pa rapò avèk sa ki te pase a. So, nou menm tou pou n kapab eseye fè w tande, ann al fè w tande kòman sa te ye avèk NG Mix Vag Lavi. M gen fè m gen kouran. Ay di m ka byen pase. Si nèg yo chifonnen gen dwa edh nèg ki pou peze bouton bay kouran l t ap dòmi. Alò byen pase a, byen pase a depan de ou? Kòman? Li depann de mwen paske ban m di w Dadou, gade byen pou w wè. E mwen li e pa talon m gen non e talan. Gen nèg ki konfonn E pa talon avèk talan. Wè, paske lè w gen talon, tenis ka mal pou bon pou w lè w gen talan. Se on nèg menn k ap avanse, sa vle di. Ou se on gifted. Yeah. Sa vle di mwen menm la, n al San Diego, California, w ap wè mizik nou lage ki di n ap antre tout la koral la bèl. Sa vle di depi nou lage l, nou pa lage l pou nou. Nou make sure koral la rive. Aktyèlman, w ap evolye a ki DJ w ap evolye kounye a? Pou byen di w, m ka rive nan pwogram nan si m jwenn DJ a kapab m gentan odisyone DJ a m wè l ka frape avè m, m frape avè l men si l pa kapab m ka fè l pou tèt mwen tou. Ou DJ kounye a? W ap chache DJ pou kò w? M pa di m DJ non, m ka jwe mizik mwen dabò. Menm jan tout nèg fè l, gen nèg ki rive nan yon pwogram lè w wè l jwe 10 mizik li epi l pa DJ, li just vin prezante mizik li. Men mentnan ok, mentnan èske w ap, pliske ou gen plizyè separasyon ki fèt, e ou gen de DJ ke yo prezante w, donk kounye a w ap chèche kanmenm pou w kapab DJ tèt ou. E a 100 pou 100 m renmen lè moun ap manje. M pa di m pral DJ tèt mwen nèt ale non, men si m rive yon kote m wè yon nèg pa kapab. E m renmen lè moun bò kote m pou l pran yon viziblite. Non tande, tande. Mizapa de eksperyans, apa de eksperyans ke w fè yo, kounye a la mentnan, se pa paske son an bon, trè bon. John, èske son an bon? Yeah, li bon, bay mikwo volume. Tout bagay anfòm. Bay, bay, bay. Everything is okay, an anglè. Everything is alright. Ou ka di l plizyè fason. W ap pick up, w ap pick up. Yeah. Ann gade pou nou wè, e Vag Lavi. Shassy bay atis yon chans. Shassy ap fè m dous la. Ba l chans. Shassy m kòmanse dous. Ou Ba l chans, ba l chans. M ap gade nou anba chapo a la. Mwen m amitye nou an. Tann emisyon an fini. Mwen m amitye. Tann amitye n ap gen tan. Donk, ann ale non, e Vag. E pandan w San Diego, pandan w San Diego, e nan moman ke n ap gade NG Mix, ki ta pral petèt premyè e prestasyon n san ou menm aleksteryè, e li menm, misye ap fè yon nofraj, e ou menm pandan ke w ap byen pase. Sa sa di w? M se A nan Paris, depi m pa la Paris sera péri. Tande, ou se, tande, tande, ou se A nan Paris. Je suis A nan Paris. Si w pa la. Sans moi, Paris sera péri. Sera pris. Je suis A nan Paris, sans moi, Paris sera pris. Donk, sa, non, non, donk, sètadi ke se le passé, donk ou menm ou estime, donk, pliske w pa t la ki koz Paris li menm péri. Non, m pa di sa non. Kisa w di? M just di m se A nan Paris, sans moi, Paris sera pris. Sa vle di m bon, m pa konnen. Èske w viv, èske w gade, lè w ap gade bagay sa, sa sa di w? Bon, e sa vrèman e domine m, pase on bon sòlda, pase e menm jan w ap gad Van Damme, w ap gade tout fim yo Kòmando, on patizan konn trayi, men aktè a k ap pote prim nan e aktè a k ap chanpyon. Sa vle di la, nan fim nan, se bandi a k fè w konn enpòtans aktè a. Sa vle di la, koulye a. Ya wè enpòtans ou? Apa ti nèg la sou men l. Lè m te la m pa t konn enpòtans mwen, gad jan n regrèt. W ap wè nan yon mizik m di sa. Lè m te la n pa t ban m enpòtans, gad jan n regrèt mwen. Nou kisa m renmen fè? M pa vle A nan mwa out. M pa janm vle E myè nan ane. M vle E aksan egi nan ane. M vle O I T nan mwa out. Pase si A pa la nan mwa out, lè w di l ap toujou out. Tande, tande. Vag, m panse ke ou gen fason w pale w. Yeah, e konsa m pale. E dayè ou rich. C'est ma façon à moi. Yeah, donk ou trè rich. An pale konsa, pandan w ap pale konsa ou trè rich, ou pale anpil moun ki konprann ou, men Dèfwa tou li mande pou w yon ti jan pli klè nan sa w ap di. Donk mentnan ann di gade 100 ou menm e NG Mix moute Paris e avèk ou menm NG Mix konn fè anpil moun tout kote ke l pase e ou di ke 100 ou Paris kapab peri. Donk sa vle di ke se ou k atis lan se pa NG Mix se te DJ a? M pa janm di sa paske se yon senkronizasyon ki te fèt. Men pafwa lè w la. Se yon antant ki te gen antre nou. Yon antant paske pèp la gen dwa te renmen jan nou te konekte n ap frape men gen yon kesyon de ekip la gen Messi li te yon menè de je. Ou konprann sa m vle di w li se yon atakan. Yon defansè pa ka jwe wòl atakan. Yon atakan se moun k ap pot boul la ki ka bay pas si Loralye ki ka fè gòl la. Kounye a lè w ap veye boul ki pou frape nan kòk pou gòl e pa menm bagay non. Ok, moun ki pou fè gòl la se te ou menm? E te mwen tankou Cristiano nan Pòtigal, m tankou Messi nan Ajantin. Sa vle di m se yon menè de je, m ka pot balon ba w fè gòl. M ka fè gòl tou. Ou konprann? Menm lè boul la frape nan kò e gòl ou li ye, men kounye a w pral tante chans. Sa w vle di, ou vle di ke pou kò w, w ap still ka fè moun, avèk moun, ou te konn fè moun, ou te toujou konn fè gòl. M di w bon moun pa pèdi moun e moun ki pèdi w, bat pou enpòtan pou plas ou vid lè w pa la. Ou wè depi plas ou vid lè w pa la, y ap wè enpòtans ou. Pa bat pou w s on aryennafè, ou s on ryennetè. Separasyon avèk NG Mix, pa gen regrè bò kote w? Ditou pa. E sa fè m di w e sèl Bondye k lento m. Chak maten m li vèsè pase m plen advèsè. Pa t gen vrè, pa t gen vrè amitye antre ou menm? Regrè m pou mwen menm avè misye, se pou fanatik yo pase m wè yo pral pèdi djo a ke yo te renmen. E m ka moutre yo 100 sa, m ka vag lavi. Ou konprann? Sa vle di, m wè mwen menm, pou fanatik yo, m ka regrèt, pase fanatik yo pa t konprann bagay yo. Yo pa konn divizyon pa fèt an sèl, w ap divize l pa de, ou pa ka divize l pa youn. Si de moun divize, fò w chèche, fò w chèche vèsyon chak grenn moun. Ok. Fò w chèche vèsyon chak grenn moun pou analize bagay yo. Ok. Men si w pa chèche vèsyon chak grenn moun, e Ayisyen pa konn analize. Ou konprann? E sa fè yo toujou use mo engra pou blo w. Men mwen menm ban m di w, pou fanatik yo, se te rèv mwen pou bagay sa pa janm kraze pou fanatik mwen yo. Paske m renmen yo anpil, paske mwen menm m di w m s on star, fanatik yo s on sipèsta. 100 yo m p ap janm anyen. E yo m ap di follow m nan, e yo m ap di vin nan pwogram nan. Anfèt, sa w vle di, se ke regrè w se pa pou DJ an, regrè w se pou fanatik yo. Yes, regrè m, paske fanatik yo te renmen l. Se menm jan yon fanm w ap pase mizè avè l, li twonpe w, lè w vin gen nan men demen moun di, Gade fanm ki t ap pase mizè avè w la, 100 ou pa al chèche nan sous la pou wè sa k te genyen. Langaj ou, fanm sa w te prezante l bay fanmi w, ou te enpoze ke fanmi w yo renmen l. Renmen l. Kounye a lè l vin fè yon bagay ou pè prezante fanmi w yo erè l. Kounye a la, li menm ou vin parèt se ou k koupab paske w gon jan w te vann fanm sa. Ou te fè fanmi w santi fanm sa, se li k te priyorite w. E li k te tout pou l, se lento w, se nan men l ou ka priye. Kounye a lè l vin fè w mal, ou oblije kenbe l sekrè. Men kounye a w ap lite pou moun ki t ap gade yo. E menm jan jan Baky te di l, respè pou Baky a mizik sa, ou ka wè m ap ri, li diferan de sa nou wè a. Gon gran diferans a sa w wè a e lè m ap ri. Ok, last question. Èske gen yon posibilite de retou antre ou menm e NG Mix? Ban m di w, ou pa janm di jamè nan lavi. Fò w toujou di s'il aura lieu. Sa vle di fò w toujou di sa nan lavi, ou pa ka di jamè. Sèl Bondye ki ka di jamè e li k konn tout. Men mwen menm m wè avan, pou fanatik mwen m te vle fè sa. Pou yo ka alèz. Pase m konnen wè chak atis, fò w panse a konpetitè a. Li pa yon enmi achane, men w gon konpetisyon w ap fè. Mwen m te wè l konsa. Pase pou fanatik yo pou lè yon kote, fò m wè mwen m pa panse a tèt mwen, m pa anyen. Men m ap sonje a moun yo konn joure pou mwen, moun ki konn yon kote ap fè diskisyon ap di e vag lavi l ye. M konn toujou ap fèmen pou m pran yon mal pou byen, pou fanatik mwen yo ka byen. Ay pafwa m konn rete m pran yon bagay ki pa, m manke sa anpil wi pou fanatik mwen ka alèz. Gen bagay m te ka soufri nan yon mwa m ale, m fè 1 an ap soufri l pou fanatik mwen ka ere. Sa vle di pou Lere li menm, paske m gentan konnen gon kote yo te ba l on kalòt pou mwen, gon kote yo te chire on rad sou li. Ok, Vag, m konnen w se yon nèg ki trè long nan detay ou yo, men èske pa egzanp, ou menm avèk NG Mix, avan separasyon nou, èske nou konn gen ti prise de bouche? E sa fè m di w sa, mwen di w, pou fanatik mwen. M te mèt gen whatever sa m gen a yon moun m ap fè l biznis. Paske m gentan, m pa panse a tèt mwen, m di w m pa anyen. E menm jan w ka wè ane chanje yon moun pa di m de lane. Depi m al gad kòmantè fanatik mwen, m satisfè. M pa pran, m pa vle leve yon koup. Gade pran mikwo a, pran mikwo a pou Tande, m pa vle leve yon koup pou m pa kontan. Arly Larivière te di w sa. Ou gen rezon epi kò w pa kontan. Lè w gen rezon kè w pa kontan, l pa fyab. Ou pa santi w nan ou menm. Men w vle gen yon rezon pou kè w kontan. Dadou ka pa ban m yon twofe, men pa kòmantè fanatik mwen, jan m wè l konsevwa m, m twouve travay m ap. Èske jodi a kè w kontan? Wi, kè m kontan paske m pa regrèt anyen. Èske ou panse ke moun ki te bò kote w se te dè zènmi ke yo te ye? Èske nou ka. M te gen de moun kote m k ap blo m a sajès. Se menm jan m ka gen Dadou, m mande l si m ka achte mikwo sa, Dadou eseye l, li wè l bon, epi Dadou di w pa achte l non, e pi move mikwo w pral achte. Veye sa, lè yon moun ap blo a sajès. M se yon nèg k ankese, m pa ka bay moun manti sou kè m. M ka ba w manti sou kè m, m ka di m bon moun. Men m pa ka bay nèg anlè a manti non. Lè w ap gade pa egzanp, jiskaprezan, Tony Mix kontinye ap imilye, si w vle, ansyen koyekipye w, an palan de NG Mix. Èske sa li touche w ou pa? Non, mwen menm nan endistri a, men kijan m wè l. Gon pil moun ki bay moun ki gen kòb respè, yo pa bay moun ki respekte yo respè. Mwen menm m gon gran diferans. M respekte moun ki respekte m, m pa respekte moun ki gen kòb. M fè resiprosite. Sa vle di kwa? Ou respekte m, m respekte w. M pa respekte Dadou pase l posede m. M respekte Dadou pase l pi gran pase m. Pase l wè jou avan m. Pase l wè ane avan m. Laj mwen pa konpati a laj li, m sipoze respekte l paske gen yon bagay li ka fè m wè, m pa t wè. Ay l fèt avan m. Men m pa janm respekte moun pou sa w posede. M renmen tout sa m genyen, m ap travay pou sa m pa genyen yo. Reponn kesyon an dirèkteman. Mentnan, lè w wè, si w. Non, non, tande non. Dadou, ou jèn anpil wi, genlè pou konprann repons mwen. Byen si. Men pou nou retounen, men èske pa egzanp lè w wè ènmi an l kontinye, kote ke l te ye lè w te la e ou wè l toujou egziste, èske sa a li menm vle di w ke ou menm avèk NG Mix ta sipoze reyini ansanm? Èske sa pa konsyans ou pa. Bon, konsyans mwen te ka repwoche m si se mwen. Tande yon bagay ki te fèt avan. E avan, m s on nèg ki te renmen fè ènmi. Ou sonje sa k te repete avan? Klè. Aprè m s on nèg ki engra. Pawòl yo pa konpati. E fanatik yo mal konprann li. Avan, on nèg te kite w paske w s on nèg ki renmen fè ènmi. Aprè, diskou a chanje. Ou se engra. Paske m s on engra, e di pawòl yo pa senkwonize, gon senkronizasyon ki pa fèt. Ou wè la, lè m te la, e menm jan papa w te la, ou pa t ka al defann ou lè w gon tèt fè mal, ou pa t konn enpòtans papa w. Aprè w pral di si papa w te la. Menm jan, menm jan ougan ka di si l te la, Jezi p ap di si l te la. Se menm jan si m te la, gen de espektak p ap janm ka fèt pase vag lavi a li menm s on rebèl. M pito kolonèl nan lanfè olye m on senp sòlda paradi. Ok, 1. Ok. 1, 1 e 2, 3. Ann gade pou nou wè èske yon retou pwobab, yon reyinyon pwobab antre Vag Lavi e NG Mix e lekip de Kaliko Production. Èske gen posiblite sa a? Tankou kisa? E èske gen yon retou pwobab, yon reyinyon pwobab antre ou menm, antre Kaliko Production e NG Mix kòm kwa? Talè a m sot di w lèzòm, Dieu te lòm, lòm pa Dye. M pa ka di jamè, m ka di si l'aura lieu. Men si dans le cas contraire, ou ta gen posiblite pou ta di jamè. Ou pa ka rankontre a yon moun, ou pa yon montay. De montay pa kontre. Men de moun ka kwaze. Sa vle di m pa ka di jamè nan lavi m, m pa pou ofanse Bondye. Men si ou ta gen posiblite, si ou ta di sa. Posiblite a p ap depann de mwen, menm jan moun te ka mande m, èske. Ou ta pozisyone tèt ou tankou yon montay. Pa egzanp, ou konnen ou pa deplase, ou imobil. Donk kisa ou t ap fè? Si m imobil, tankou ou sou montay. Pou m kontre a moun sa yo? Pou w pa kontre avèk moun sa yo. Pou m pa kontre? Ou pa t ap kontre menm. Jamè m pa konn wout yo e Bondye k konnen l. Pafwa ou konn pa vle fè yon wout epi ou pa konn yon moun ou konn dwe, ou di w p ap fè wout sa pou w pa kwaze avè l epi wout w al fè a e la l t al pase. Ki eksperyans ou te San Diego? Ben, se konsa, se konsa Vag Lavi li menm tou t ap pale, t ap trip, hein, t ap trip sou NG Mix pa rapò avèk sa k te pase a. Konsa tou l te pwofite pou l te reponn NG Mix tou pa rapò avèk yon frap NG Mix te ba l, li te trete l de engra. avèk, li se youn nan moun vrèman ki te souvan toujou bezwen fè bif, alò sa, lan sans sa, e Vag Lavi te tou chwazi reponn NG Mix pa rapò avèk sa. Sa ke m kapab eseye di nan dosye sa toujou, se konsènan ke lè 2 nèg te zanmi, nou te gon fason ke nou te konn fonksyone, nou youn ak lòt, e m panse vrèman ke si tout fwa vrèman Vag Lavi te sòti an Ayiti avèk NG Mix, yo tou lè 2 te sòti an Ayiti ansanm, yo te konn jwe an Ayiti ansanm, yo vin la, e yo sòti an Ayiti, e se pa rapò avèk fason ke moun yo renmen yo ki koz ki fè yo te, yo vin la, yo te fè petisyon pou yo, yo te arive vin isi. Men kanmenm, si sa vin pa ka mache ankò, e ann eseye wè kòman nou te kapab eseye kite sa k te pase. Ann nou youn pa tire pwen sou lòt, ann wè kòman nou te kapab eseye kite bagay sa yo de kote, paske vrèman, nou pa janm konnen. Demen si Dye ve, kite pòt la ouvè, afen ke demen si Dye ve, ou pa janm konnen vrèman kisa k kapab eseye rive. Paske vrèman, lè w ap gade, men videyo sa ke n ap swiv la ansanm avèk mwen, nou kapab gad videyo sa a. Sa se te twazyèm sòti Vag Lavi nan Lakou Orlando. Se pandan ke yo te vwayaje sot Ayiti vin isi, se twazyèm fwa ke yo te jwe. E mwen menm tou, m te gen chans m al filme, m te gen chans m fè entèvyou avèk ni Vag Lavi, ni NG Mix. E m te mande NG Mix li menm tou, kòman l santi l avèk Vag Lavi, kòman l santi duo sa a, pa rapò anpil moun ap mande pou yo, e kòman yo te santi l. Li menm tou, li te fè m santi ke li te santi l byen, li santi l byen lè l avèk Vag Lavi, yo gen fason ke yo viv, yo gen yon jan yo viv, se te trè byen. E mwen menm tou, m te vrèman kontan pou m te wè fason ke li te reponn, fason ke yo menm tou, youn ak lòt te trè, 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 trè cool, en, trè cool, e yo te ye. Si w ap swiv tou, lòt bagay ki vin genyen konsènan de menm dosye sa a, e ann swiv avèk mwen nan videyo sa a, nou kapab swiv kòman Vag Lavi avèk NG Mix te gen yon kè kontan, en, kòman yo alèz, youn konnen jès lòt. Paske vrèman, gon travay NG Mix te konn fè pou Vag Lavi, travay ke l te konn ye, se ke, avan Vag Lavi monte sou stage, NG Mix te toujou gon travay ke l fè. Li te gentan travay tèren an pou Vag Lavi. Piblik yo, li te gentan kenbe piblik la an alèn afen ke lè Vag Lavi vini, e se tankou, m pa wè kòman m te ka di sa non, se tankou, bo, ou konprann, kòmsi moun yo te tou, e kòmsi Vag Lavi te deja sou sèn nan. Men pa kont, se travay sa ke NG Mix te konn fè, e mwen swiv plizyè pwogram yo, e mwen menm tou m te al, m te make sure m kapab eseye wè travay jan NG Mix ap fè travay yo. E si w ap swiv menm bòd la la, jan w ap gad bòd la la, m te byen filme bòd la pou m wè dwèt NG Mix sou Denon nan, epi Vag Lavi tou, plezi li pran, e jan sa te ye. E gon dezyèm pwogram Vag Lavi ke m swiv, pandan ke NG Mix pa la. Hey, se pat menm bagay, se pat menm bagay. Lè sa l te jwe l avèk DJ Combo, e se pa menm bagay, se pa menm bagay. M pat twouve menm Vag Lavi a. Kwake vrèman Vag Lavi te met anpil animasyon, te gen anpil bèl bagay, men se pa menm bagay. Menm jan ke NG Mix manke Vag Lavi, m panse ke se menm jan tou Vag Lavi manke NG Mix tou, paske vrèman, m ka konprann te toujou kapab gen ti pwoblèm nan mitan yo, kwake nou menm nou pat konn sa. E m panse ke youn nan mesye yo ni ap manke lòt. E ou menm lè Vag Lavi vin gen yon lòt staff, sèt, men pa kont, e li pap janm menm jan an vre, e nan lè te gen li menm avèk NG Mix. E m pa di jamè, men pa kont, li, l ap pran du tan, e pou l kapab eseye retwouve l menm jan avèk fason ke yo te konn ye avèk NG Mix nan lè NG Mix te la, daprè mwen. E lòt bagay ankò, m te pale avèk Vag Lavi tou, konsènan, e m te poze l plizyè kesyon, m pa t vle rantre nan detay sa a konsènan de NG Mix, paske vrèman m te toujou swete. M te toujou swete ke sa k pase nan mitan mesye yo pou sa pa t sòti, pou pa t gen yon bif, pou sa pa t kòm kreye yon gwo pwoblèm. Rezon se ke nou te kite espas la, afen ke si tout fwa vrèman, demen si Dye ve mesye yo ta chanje lide, yo ta vle vin tounen ansanm pou youn pa t di yon lòt, yon pawòl dwòl de yon lòt, kòmsi pou pa regrèt demen. Sa se te swè pa m, e m panse vrèman ke mesye yo, yo genlè anvi kite liy nan, paske vrèman, e m pa ta swete sa. Vag, tanpri, m ap mande w sa, blòdè m, e ann pa kontinye l ankò. Menm, mwen menm, menm lè m ta jwenn avèk ou ankò pou lòt entèvyou, m ap toujou evite poze w kesyon de NG Mix, paske vrèman, nou tou lè de jèn, nou youn ap bezwen lòt. Paske vrèman ou pa janm konnen. Ou pa janm konnen, NG Mix ap jwe, ou ap jwe, e m ta swete on bon jou, hein, on bon jou, paske vrèman se pa goumen n te goumen, se pa betiz nou youn te di lòt, men pa kont m ka konprann kapab toujou gen ti pwoblèm sa yo, men kanmenm, ann wè pou l pa ta rive pi lwen. NG Mix, M mande w sa tou blòdè pa m, wè kòman w te kapab eseye jere sa. E menm lè yon jounalis ta mande poze w kesyon de sa, just eseye fè yon ti pase sou sa, e pa tout kesyon vrèman ke ou dwe reponn. E pa tout kesyon ke ou dwe reponn, ou kapab toujou chwazi pa reponn yon kesyon e si w santi ke vrèman li pa pale an favè oubyen an favè lòt moun nan tou, just pou evite pwoblèm, paske vrèman ou pa janm konnen ni ou, ni Vag Lavi nou n ap bezwen lòt, demen si Dye ve nou kapab kwaze ankò paske nou toujou, nou tou lè de la. Se sa ke m te vle di. Mèsi tout moun. Pa bliye, ankò yon fwa, ba nou ti love la sou YouTube la. Abòne pou nou. Sa ap fè n kontan anpil. Facebook la se RTLG. E ba nou ti love la sou li tout. Follow paj la pou nou. Sa ap fè n kontan anpil. E pi nou gen TikTok la tou. TikTok la depi w follow nou, n ap follow back. Paske vrèman, e san ou menm, pa gen medya. E m panse tou se menm jan, si menm jan ke ou ban m love la, mwen menm m sipoze ba w love la menm jan, menm fason an tou. Se youn nan rezon depi w follow m, mwen follow w tou. Instagram menm jan tou, ou follow m, m follow w. Depi se kote ke m kapab eseye follow w, m ap follow w. Paske vrèman, e san ou menm, nou pa anyen. Mèsi tout moun. Non pa m se Gardy Laury, medya pa lòt ki Radyo Tele Laury G. M te vrèman kontan pou m te la avèk nou. N ap kwaze pou yon lòt pi bèl videyo. Babay tout moun.